piga nèg yo se AMC yo ye, paske Junior te gen pou l vini majistra vil la. M di banm wè si e pa AMC k vini yo avè l. M pran yon moto, m moute nan Fò Wayal la. Lè m rive nan Fò Wayal la, devan Fò Wayal la, m gade m wè ekip machin ISGPN. Lè m voye je m, mwen wè Jèbè, m wè nèg yo. Kounya pandan m rive, m te avèk yon ti bout chòt a yon mayo blan. Kounya Jèbè di, a monchè, jan w ye a la w pa an teni. M di pa gen pwoblèm non, mwen retounen lavil, mwen vin chanje m, mwen tounen, mwen antre. Pandan m ap antre, gen yon chèf ki bloke m, kounya m di a, E Jozye m pral jwenn wi. E youn nan nèg yo Pleyel gade m li di. Jozye. Jozye Pierre Louis. Li di oke menm nèg yo nan m ale. Men lè m rive nou chita pou m di w misye pa t pale bagay pa al kraze manifestasyon bagay. Sèlman misye m te jwenn konvèsasyon an kòmanse. Epi misye te pwomèt l ap ba nou. Ki misye sa? E prezidan Jozye. Ki Jozye? Jozye Pierre Louis. Nan misye di l t ap ba nou 6 djòb. Men, sa vle di djòb yo se de kontra pou ta enpeche gen dwa pou nou pa al nan bann. Sa vle di, men, pale, pale, apre misye vin, pandan misye prale, m di, prezidan, jodi a se yon wikenn li ye wi, fò w fè bwòdè avè nou paske se yon flannè w ye. Misye di a nou te bezwen lòt bagay, nou di a ou konnen. Kounye a, misye ale, li di nou l ap vini, l al pale avèk lòt moun ki te deyò. Nou menm nou tou kite tab la tou, nou sòti. Pandan nou sòti, te gen yon wiski ki te sou tab la ki te plen, baw pase men l, li pran l, li mete l anba bra l. Lè l rive deyò a, y ap bwè, y ap di vye mo. Kounye a la, pandan y ap di vye pawòl, bò sou l ap di lòt pawòl, Amòs pran pòz sou ap di tenten. Kounye a, wiski a, pleyè rale l, li lage l lon yon kanal, li kraze l. Nan, pandan l kraze l, prezidan an te sou anba a, misye Ki prezidan sa? Jozye. Nan nou di. Ki Jozye? Jozye Pierre Louis, misye di e pa, nou di e pa anyen non. E pa anyen k genyen. Nan misye pa mande nou sa k pase de sa nou di e tonbe wiski a tonbe. Men anpèchman misye kraze wiski a pou nèg la pa sou plis pou l pa di tenten. Epi apre misye mande nou kiyès moun ki reprezante nou. Mwen di men reprezantan an e Amòs. Nan misye di swiv on patnè. M kwè misye se yon merenns. Misye se yon merenns. Na yo swiv misye. Li voye al ba nou yon mwayen pou nou fonksyone. Men mwayen an se pa kesyon de pou kraze manifestasyon. Misye pa t vin sou sa a moun. Bagay kraze bann, kraze manifestasyon oubyen pale, li pa t, mo sa yo m pa t tande yo te repete. Epi. Lè misye fin ba nou kòb la. Ki misye sa? Jozye fin voye al pran kòb la. Ki Jozye? Jozye Pierre Louis. Lè misye voye Jozye, Jozye voye misye al pran kòb la. Epi lè misye vini avèk kòb la, na nou di monchè nou pap fè pa lari, n ap fè pa bò lanmè paske de bò lanmè n rete n ap tou lage kò nou pa bò lanmè pou n al lakay nou. Kiyès ki te mande kòb la? Se nou ki te mande yon mwayen kòmsi pou nou antann de yon wikenn li te ye. Konbyen n te ye? Misye te fè nou kado 150 000 goud. Konbyen nou te ye nou menm? Nou te 9 moun, 9 nèg. Epi lè nou rive bò lanmè a, nou di, gon nèg ki di, monchè nou pa pral nan pèsen pou n al fè ankenn tenten anba a pou moun al vin plenn nou pou al konnen talè w tande pawòl, nou fè bri bagay, ann tou ret la. Pandan nèg la di sa, ann di. Yo pa t voye chache nou, se nou k t ale. Bon, monchè, m pa konn si yo te voye chache nèg nou, men mwen menm, yo pa t voye chache m, se mwen ki te met entèlijans akoz de MC m konnen ki te ka anwo a. Men kounye a, se ou ki te mande kòb la? Mwen menm, m al anwo a, kounye a, nou pale de bagay kòb la, n di, prezidan, fò w fè bwòdè avè nou. Se yon flannè w ye, fò w bwòdè avè nou, se yon wikenn. Men misye pa t di nou se kòb pou bann nou pa t al nan bagay sa. Nou pa t ap ka ap mande yon kòb pou te bay e sa. Kounye a misye fè bwòdè avè nou, l ba nou sa, se pa t pou keksyon pa kraze bann oubyen pa al nan bann. Sa yo pa t repete. Ou konprann? Men m panse, 9, 6 dyòb la misye t ap ba nou, l te di l ap ba nou 6 kontra, gen dwa e te pou enpeche, pou twòp dezòd pa t fèt. Nòmal. Kounye a la, lè nou rive bò lanmè a, pou Amòs separe kòb la, Amòs ap pran pòz sou l. M di, enben Amòs, se kouri w bezwen kouri a kòb la? Nou nèf on kote, epi w bezwen kouri a on kòb, w ap fè makak. Kounye a, li retire on pake nan pòch li. Kounye a, nou di, e pa sa sèlman non, l ap bat kò l ta touye je a Elice, li di, monchè, m pa nan bagay sa, mete tout kòb la deyò pou separe. Li rale lèt la. Nou chita. Nou chita, e nou nèf, li fè nèf lo. Kounye a, lè l rive on kote, gen youn nan nèg yo ki di, de timoun yo p ap jwenn menm kòb avè nou non. Kounye a la nèg yo di, kòman nou p ap jwenn menm kòb la? Leta reponn li di wi, yo di nou p ap jwenn menm kòb a granmoun n ap bagay. Kounye a menm se tan Amos fin di nou anmase sa k te devan nou an pou n foure nan pòch nou, te rete yon rès nan men l, li vini pou l pran l, pou l foure nan pòch li. Nèg di sa k pase la? Na nou tout plonje sou li. Pandan n plonje sou li, mwen menm, sa k te nan men l lan m ouvè men m mwen pran l. Kounye a lè m pran l, mwen fè l an wout bò Pè Migèl la. Lè m rive la, gon limyè m chita, e sèl li k pa vini, mwen separe l avèk nèg ki te vini yo. Mwen bay ni Pleyè, ni Leta, ni Tilik, ni Edi Adi, ni Anzlè ladan l. Konbyen kòb ou te jwenn ou menm? An total mwen menm m vin soti avèk 17 mil goud. E lòt nèg yo? M pa, tout nèg te gentan gen kòb yo, m pa t rele. Ou nan plis ke 3 mil dola ayisyen? 17 mil goud. 17 mil goud. M vin soti a 17 mil goud mwen menm pa m vin ye. Kounye a la e aprè m tande, misye pa wè sa pou yo fè, yo gendwa pa t vle al nan bann pou moun pa t bagay, li vin sou radyo. E moun ki ap di m, misye vin sou radyo, li di m te pran, m te pran 10, m te pran dat, m pa t resevwa kòb, m bagay. Nou fon baz, an tèm de militan, nou se jèn, nou pa gang, nou pa vòlè. Nou mete w nan yon bagay, sa vle di, si yon moun gen bòn fwa, li vle sèvi avè nou menm jan avèk yon lidè, yon nèg ki pa lidè, li vle sèvi avè nou. Pou nou mete w, ou gen dwa al chache l pou nou, ou gen dwa vini ou pran l. Ou di w gen boulanje, mèt bak kot Amos ap travay pou l fè boulanje.